k rive jwenn mwen la nan show a la a? Djouly, Djouly gentan lage nan vòlè kilòt lòt bò a. Enfòmasyon k rive jwenn mwen la a, m ap repete l ankò, show bò isi a pa sere kras, nou se show tout moun lan, e nou p ap kenbe kras. Enfòmasyon k rive jwenn mwen la mesye dam lasosyete, Djouly gentan tonbe nan vòlè kilòt lòt bò a. E si m pa manti la a, Djouly nan prizon pou vòlè kilòt. Djouly vòlè kilòt on blan lòt bò a la, se bagay tèt chaje. M gen videyo a la wi. Videyo a pran lari m p ap pibliye l. Djouly se vye afè pa m li ye, m pa gen anyen avè l, pèsonèl. E m p ap pibliye videyo a, paske m konn tande kèk mizik malpwòpte a dèfwa. M konn ap tande kèk mizik kaka a fè. Ou konprann? M p ap pibliye l pou respè pa m. Men Djouly gentan tonbe nan vòlè kilòt. E m wè kilòt yo. Djouly vòlè kinenpòt 3 kilòt wouj, 5 kilòt blan. Pou l al rabi paske l pa ka lave kilòt blan. E li vòlè 4 lòt kilòt nwa. 7 kilòt ble. Djouly tonbe nan vòlè kilòt pou l gentan pral fè videyo, vin fè foulay pou l ap moutre zanmi l yo jan l ap byen pase lòt bò a. Ebyen yo pran Djouly nan vòlè kilòt. Yo gentan pran Djouly nan vòlè kilòt. Pou ou menm ki pa t konnen, enfòmasyon an fenk rive jwenn mwen la nan show a. Djouly antouka, sa byen fè m mal paske ou se Ayisyèn mwen se Ayisyen. Sa fè m mal. Nou se pitit Desalin, nou se laras nwa. E bagay la, depi ke m fin wè videyo a, m pa ka dòmi, m pa ka manje. M di pouki Djouly pa t vin jwenn mwen? M achte yon vye kilòt tanga ba li. M achte yon vye frè dò, bay Djouly fouye nan mouda l. Konprann? Djouly, ou gentan desann figi fanm ayisyèn yo. Ou gentan tonbe nan vòlè kilòt. Lòt semèn nan la, ou pral tonbe nan vòlè mari moun tou. Depi w tonbe nan vòlè kilòt lòt bò a la, n ap tande yo tchwe Djouly la nan mari moun wi. Nou pral tande yo tchwe Djouly nan mari moun. Djouly antouka, mèt cho ouvè kò w nan cho, cho se pou ou, nou pa gen, m pa gen anyen pèsonèl avè w, ou deja konnen Djouly cho a se pou ou, ouvè kò w, kale kò w, apre pale sa w ka fè. Humm, apre pale tire prank chita tout jounen sa w ka fè, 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 Djouly, afè pa m. Djouly, vye afè pa m, m pa gen anyen pèsonèl avè w, ouvè kò w, kale kò w, cho se pou ou, Djouly afè pa m. Konprann? Kote w te ye ou pa t gen viva, kote w te ye ou pa t gen paspò, kote w te ye ou pa t gen paspò, e e e e kote w te ye ou pa t gen paspò, kote w te ye, kote w te ye ou pa t gen paspò, kote w te Afè pa m. Djouly vye afè pa m. Djouly an menm tan la m ap di w afè pa m nan, a djòl la yo la, sant mayas a fò pa t pou retire l sou, djòl pouri a fò w retire l lakay ou. Sa se yon bagay ki klè wi. Se yon jèn fanm ou ye. Si w pral bo avèk yon nèg li pa ka pran sòt djòl pouri a nan bouch ou. Djòl pouri a fò w retire l lakay ou. Pye mayas la ou pa gason, fò w aprann fè zong ou, netwaye foubi pye w, netwaye zong pye w pou retire sant mayas la. M pa konnen èske w tande sa m ap di w la la. E pataje show a, pataje show a, Djouly big up, Djouly vi afè m, Djouly afè pa m, Djouly atis pa m, atis prefere m, bon bagay Djouly, one love, respè, konprann, big up, respekte Djouly afè pa m toutan.